Salut fanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen antre nan kay lan, pou mwen salye nou, pou mwen mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm? Pou mwen menm, mwen anfòm, mwen swete nou anfòm tou. So, anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa. Mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou toujou voye moun abòne avèk mwen. So, mèsi guys, kontinye ede mwen avanse, kontinye ede m pataje videyo m yo, fè mwen rive avèk 2000 abòne. So, mwen renmen nou anpil anpil. So, yeah. Jodi a la mwen pote yon bèl videyo pou nou. Mwen konnen ke se pou sa ke nou vin gade videyo sa, paske li vrèman enpòtan pou moun ki gen menaj yo, ki gen madanm yo. M konnen ke videyo sa enpòtan pou nou anpil, se pou sa ke nou vini la. Tretman ke mwen fè pou bouch mwen, ke li mache anpil e ke mwen jwenn rezilta ladan l. Mwen di konsa ke poukisa ke mwen pa pataje l avèk nou, pou nou te ka fè l tou, pou nou te ka eseye li. Kijan ou ka fè menaj ou fou pou ou avèk yon sèl bo, yon sèl ti bo, wi. Yon sèl ti bo ou ka fè menaj ou fou pou ou. Ou menm ki marye, mwen swete w gade videyo sa. Ou menm ki gen menaj, mwen swete w gade videyo sa, paske l ap ede w anpil. E ke ou menm ki single tou, mwen swete w gade videyo sa, paske l ap ede w anpil. Dam yo, aprann gate menaj nou, aprann gate mari w, aprann gate, kèlkeswa moun ke w ap viv avè l la, mari w, menaj ou, fiyanse w, jan w rele l la. So, aprann gate li, guys, aprann gate l. Gon seri de fi, yo p ap gate nèg lan, yo p ap mete ti rad sexy, bagay sa yo pou nèg la. No, Stan! Menm lè ke w se kretyèn, but gon jan pou ye. Ou pa ka toutan se jip long, mete jip long sèl, no. Like, fè ti kò w sexy pou nèg ou, poukisa w gen nèg sa la? Like, e sa fè ke anpil gason nan lari an, lè y ap mache avè menaj yo oubyen madanm yo, yo toujou ap voye je yo dèyè konsa. E mari mwen, li p ap voye je l dèyè, paske nan yon sans, so m ap trete li byen, m ap montre li tout sin sa yo, m ap mari nou love lan, ba mari nou love lan pou l pa gade lòt fi sou kote. Pou l pa gade lòt fi sou kote, anpil fwa nèg yo ap fè sa deyò an, se paske medam yo pa ba yo love lan anndan kay lan. Like, mesye yo renmen fanm gwo bouda. Like, fè ti bouda w, like, gwo, ou pa bezwen al fè bouda w poutèt sa. Like, fè ti egzèsis, ba l ti bagay li jan l vle lan, guys. So, alèz avè menaj nou, alèz avèk madanm nou, mezanmi. Alèz avè l, se pa lè yon lòt moun deyò ap fè l pou nou, pou nou ap fache. Paske nou p ap regle koze nou, guys. Se pa lè kat la mare nan men nou pou nou ap rele anmwe sekou. Like, si w ap aji an pòz ti granmoun avèk menaj ou, kòman pou relasyon sa ka dire? So, nan yon sans, fòk nou alèz nan relasyon, fòk nou pa kache lòt, ba l bagay li lè l vle, kèlkeswa lè l vle, ba l bagay li. So, se pou li li ye, guys. So, alèz avèk menaj nou, alèz avèk madanm nou, mari nou. So, alèz avèk yo. So, jodi a la mwen pote bèl videyo sa pou nou. Mwen konnen ke nou ap renmen li anpil. Kijan pou fè menaj ou fou avèk yon sèl bo. Yon sèl bo. Se yon bagay ki 100% natirèl ke w ap ka fè li. W ap jwenn bagay sa yo tout kote. So, ann ale, guys, kisa m ap itilize yon ti bagay konsa pou m te ka mikse yo ansanm. So, apre sa, lòt bagay ke mwen pral itilize ankò, m ap itilize sik. So, sa se yon sik krèm ke mwen gen la, sa se yon sik krèm ke mwen gen la, m pral itilize avè li. Epi tou, mwen gen lwil maskreti, guys. So, sa se lwil maskreti an. So, se li m gen la, bon lwil maskreti. Se pa lwil ke yo melanje, ki soti Ayiti. No, sa se bon lwil maskreti. Se manmi m ki te voye lwil la pou mwen soti Ayiti. So, yeah, m te di m bezwen lwil maskreti. So, m itilize lwil maskreti la nan tèt mwen, l fè cheve mwen vini. So, lwil maskreti an bon anpil. So, si w pa t konn sa, ale fè sa m pral moutre w la. So, sa m pral fè, m ap pran sik lan, m ap pran sik lan, m ap vide nan bagay lan. Ok. Ann ale, guys. Ok. Yeah. So, mwen pran sik lan. Kòm mwen pa fè anpil, nou ka wè po bouch mwen. Nou ka wè po bouch mwen byen swa, byen woz, byen woz, byen bagay. So, se sa ke mwen fè. Li ede mwen anpil. Sitou ke mwen ap viv nan yon peyi ki fè frèt. So, sa ede mwen anpil. Gen de lè bouch mwen fann. Po bouch mwen fann, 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 so sa ap ede w anpil. Ou menm medam, kèlkeswa w pa gen menaj oubyen w gen menaj, oubyen w gen madanm, ou ka fè li, gason ka fè li, fi ka fè li. Se yon bagay ki vrèman fasil, yon bagay ki 100% natirèl. So sa ke mwen pral fè la, mwen pral vide lwil maskreti a nan sa. M ap vide, ou ka vide yon kiyè. Ou ka vide yon kiyè, guys, eskize paske m pa byen moutre nou. So, ou pral vide yon kiyè. W ap vide yon kiyè ladan. So, mwen mete l ladan, guys. Mwen mete yon kiyè lwil maskreti ladan. Epi tou, sa m ap fè, Li byen fasil. Vide on ti kal sik, epi tou on ti tak lwil maskreti, epi tou bat yo ansanm. Sa w tande a baton ti Moyiz. Sa w tande a baton ti Moyiz. Ou menm ki bezwen ke nèg ou rete avè w, like, clean bouch nou, medam. Lè n ap bo mennaj nou, clean bouch nou, netwaye bouch nou avèk sa. Nou ap viv nan peyi fredi, bouch nou plen kal, no. Sa Elda di sa fini. Sa fini, nou ka wè po bouch mwen. Nou wè jan bouch mwen klere, m pa gen ankenn makeup nan figi m, epi tou mwen pa gen ankenn lip gloss, m pa gen anyen nan bouch mwen. Sèlman sa ke mwen fè lè konsa, so li ede m anpil anpil. So ann ale guys, ann ale, ann ale. So yeah. So se sa ke mwen pral itilize la. So ann ale guys, ann ale. So toutotan ke ou ka fè li jan w vle guys. So ann ale guys, m ap bat li, m ap fè li jan ke mwen vle li an. So ann ale. So yeah. So sa ke mwen pral fè kounya la guys, m pa konn si nou ka wè li byen, m pa konn si nou ka wè li byen guys. So sa se bagay la nou wè. Nou wè jan ke mwen montre nou, so mwen mix yo ansanm, mwen mete sik ladan, epi tou mwen mete sa ladan li. So ann ale, m prale pase l nan bouch mwen kounya. M ap foubi l nan bouch mwen, so ann ale. Ou menm ki gen bouch nwa tou, bouch ou nwa, ou ka itilize sa, l ap ede w anpil tou guys, l ap ede w anpil. So ann ale, ann ale, ann ale. Ok. Ok. Foubi, foubi, foubi guys. Yes guys, kounya la mwen fin byen foubi l, nou ka wè bouch mwen. Nou ka wè jan bouch mwen woz, so pran leson guys. Epi tou mwen gon ti napkin la, mwen pran, m pral siye l avèk napkin nan. So ann ale. Nou ka wè? Nou ka wè po bouch mwen kounya? Nou ka wè bagay la? Ba mennaj nou yon ti bo konsa guys, wè. Lè n ap fè lanmou avèk mennaj nou, pase lang nou. Bouch mwen jan li woz, se sa k fè bouch mwen woz konsa. Mwen pa pase lòt bagay, mwen pa pase glòs nan bouch mwen kounya. Nou wè, mwen fè li devan nou. So sa se rès la, m te fè twòp, so sa se rès la, kòmsi se sèl ou menm. Ou ka jis fè yon ti kal, so se li sa nou wè. So yes guys, al eseye video an. Depi se moun ki gen mennaj, madanm ou, mesye, mesye yo ka fè l tou. Mesye yo ka fè l tou, medam yo ka fè l tou. Si w gen mennaj oubyen mari ou, oubyen ou single, si w ap viv pou kont ou se yon fi, ou ka fè l tou. So se pa sèl pou moun ki gen mennaj ke li ye. So se la ke video a rete guys. Ale eseye li guys, di mwen ki rezilta ke nou jwenn ladan li, paske mwen konnen ke li mache e ke li mache pou mwen, so mwen konnen ke l ap mache pou nou tou. So mwen renmen nou anpil. Bye!